Nan videyo sa nou pral pale de randevou regwoupman familyal ki pa ni pwogram Lula e ni pwogram OIM nan, men li dirèkteman anbasad Brezil la an Ayiti. Sa se yon randevou regwoupman familyal ki vrèman rapid, men ke ou sipoze òganize tout dokiman ou pou fè demand sa trankil. Se de sa nou pral pale nan videyo sa, ou menm ki gentan kontan tit la, ou kapab pataje li e abòne avèk paj sa, jis pou nou te ka toujou ankouraje lage videyo sou paj sa. Paske nou konnen gen anpil Ayisyen ki deja ap soufri pou yo antre fanmi yo isi o Brezil ke yo pa jwenn posiblite. Lè nou di yo pa jwenn posiblite pa rapò avèk tan pwogram yo ap pran. Mentnan la nou gen yon pwogram ke nou te fè videyo oparavan ki se pwogram regwoupman familyal OIM nan ki te la deja, ki te yon ti jan lan, men mentnan yo fè kèlke aranjman nan sa, yo rann li yon ti jan pi rapid. Men osi nou gen yon lòt pwogram la ki vrèman, vrèman rapid. Sa, il sifi ke ou ranje tout dokiman ke nou pral mande w si w vle nou fè pwogram sa pou ou. E ou ranje tout dokiman sa yo, epi nou menm n ap fè demand lan pou ou, epi byen rapid ou pral depoze ou jwenn viza w byen rapid. Paske sa se dirèkteman anbasad Brezil la an Ayiti k ap ba w viza sa. Ou p ap gen anyen, anyen ditou pou wè avèk OIM. Paske gen divès pwogram ki a dispozisyon jis pou Ayisyen yo kite peyi sa pa rapò avèk sitiyasyon peyi a. Sitou ou menm ki gen yon fanmi w Brezil la la mentnan. E espesyalman tip de randevou sa ke n ap pale la, se espesyalman moun ki te antre, ki pa t antre isi a sou viza imanitè. Si w te antre sou viza imanitè, pwogram sa pa pou ou. Ou pa menm bezwen antre an kontak avè m, Pwogram sa pa pou ou. Te mèt antre nan nenpòt fason w te antre, sof ke w pa t antre isi a dirèkteman nan randevou imanitè. Konsa, ou te kab antre isi a, swa nan regwoupman familyal, OIM, ou di mwens regwoupman familyal pwogram yo la, ou di mwens ou te antre isi a, swa ou te pase nan lòt peyi, ou te soti Chili, ou te antre isi a, ou di mwens ou te pase, kèlkeswa kote ou te pase a, regwoupman familyal sa, se pou ou dirèkteman. Men, depi ou te antre dirèkteman pa imanitè, pa viza imanitè, lè sa a yo p ap aksepte pou randevou sa pou ou, pwogram sa pa pou ou. Jis ou kapab fè pwogram yo la, ou di mwens pwogram regwoupman familyal OIM nan. Men pwogram sa mezanmi, li vrèman rapid. Li vrèman rapid e ou kapab antre an kontak avè nou si nou vle nou fè pwogram sa pou ou, antre an kontak avè nou sou nimewo sa ki se Plis 55 15 99 14 9 21 03. Antre an kontak avè nou jis pou plis enfòmasyon e osi si ou vle nou fè pwogram sa pou ou, n ap fè li trankil. Se yon pwogram ki vrèman rapid pou ou menm ki ta vle antre fanmi w, ke ou gen lajan pou achte biyè, epi ou gen lajan pou fè pyès dokiman sa yo ke n ap mande w yo. Jis n ap ka ede w fè pwogram sa trè rapid. Apre ke ou fin ranje tout dokiman ou, n ap annik fè sa e daprè pwogram nan, li kapab pran menm yon mwa jis pou gentan jwenn yon rezilta sou pwogram sa. Se trè rapid, nou gentan eseye wè tout done yo. Ou menm ki enterese de pwogram sa, ou kapab antre an kontak avè nou jis pou nou fè w benefisye de pwogram sa.